Gen la, gen la, gen la, gen la, Ayisyen anfòm? Èske n anfòm? So n poze, nou konnen se toujou menm mwen menm nan Waldo Felix. So anpil enfo sou le rap kreyòl. Anpil ti detay, anpil tripotay tou. Bon, jodi a m vin pale nou yon ti remak ke m fè nan game nan. M wè se dènye tan la Fantom nan pwogram l ap jwe yo, se feat ke l te fè avèk SAL la, l jwe tout kote l pase. So m ap mande èske kòmsi mizik Fantom yo pa egziste ankò? Se sa, se kesyon sa m poze tèt mwen. Imajine w ou fè 5 albòm, 5 albòm pa vre? So 5 albòm, si w soti albòm ou, se ke albòm ou hit. Se la m ap di nou Ayisyen, so nou pa kouri presipite. Se vre, fòk nou bezwen lajan, nou bezwen frit, nou bezwen tin, nou bezwen pou n fonksyone, men fòk nou pa kite lajan yo tou fè n ap fè de seri de bagay ki p ap mache. Lè n fè yon bagay, fò w konnen ke l ap dirab. Ou konprann sa m di nou an? Nou konnen nou fè yon bagay sosyete a pran, men se pa di m di albòm nan pa bon, albòm yo pa bon non. Nou konnen Fantom fè anpil bèl albòm. Men kisa k rive jounen jodi a se SAL misye ap mete an valè la? So, nou konnen SAL kòm pa egziste ankò. Di m byen èske SAL back? Se sa m ta renmen konnen. Poukisa se mizik gangster an misye ap jwe nan tout pwogram bagay? So, Fantom, so, menm sèl konsèy m te ka ba w, so, m konn tout talan w, m konn tout valè w, ou konprann sa m di w, m konn sa w peze pou game nan. Men tou senpleman, redwi kòmsi nan sa w ap fè yo. Si w ap fè yon albòm, ou konnen ke nan 1 an oubyen 2 zan ankò ou ka fè yon albòm ou fè l. Men lè w ap presipite konsa, lage yon pakèt lirik, ou konprann sa m di w, w ap vante lirik yo, epi tou pandansetan yo rete nan ti soulye, yo rete nan tiwa, moun pa tande yo, moun pa fè anyen de yo, but tou senpleman, se sa m te ka di w. Eseye fè bagay yo pi mye. So, kòm se yon feature ou te fè, ou te ka toujou kòmsi chante mizik lan, men se dènye tan m wè kòmsi tout mizik mwen yo, ou nye yo nèt, kounye a ou rete nan mizik SAL, gangster an bagay. So, mwen menm, se ti remak sa m te fè, m te pote pou nou fan mwen yo. So, men m pa di ke nan yon sans se lirik misye k fini, se bon, albòm yo pa bon non. Tout moun konnen ki valè Fantom peze pou game nan, ki pwa Fantom peze pou game nan. You know what I mean? So, misye se yon nèg li gen anpil potansyalite, se yon gran rapè. Men tou senpleman, pouki se dènye tan se mizik SAL lan l ap jwe? E nou konnen SAL pa egziste. Èske se SAL ki retounen avèk sèl grenn Fantom oubyen tou se, yo man! Yo man! So, degaje w Fantom, ou se papa se vre, lòt piti an la fè yon pakèt hit, tout mizik, tout albòm li hit. You know what I mean? So, se mizik li l ap play. So, bat pou fè bagay ou a ou menm tou. Menm lè m konnen se te lirik ou se ou ki te pran tan w te ekri, men pa bliye se yon gwoup ou te fè, le groupe n'existe plus, tout simplement. Yo, 5 album, man, 5 album Fantom. Yo, what's up? So, toujou abòne avèk chèn nan, mezanmi, anpil enfòmasyon sou le rap. Se pa ke rap kreyòl non, rap fransè, rap ameriken. So, se ti remak sa m te fè avè nou, se ti enfòmasyon sa m te vle pataje avè nou, m te vle konnen, so, kisa k pase Fantom se dènye tan. One love Ayisyen, bye, ciao.